Hola chiquillos! Se atis pa nou an, Mistè Cool Haiti, Mistè Cool ti nèg malè. Jodi a ti videyo sa m pote pou nou an se jis yon ti videyo pou mwen ka montre nou kòman pou nou telechaje yon videyo sou Facebook. Pandan n ap gade yon videyo sou Facebook, mwen pral montre nou kòman pou nou fè pou nou telechaje videyo sa. Brèf, premye bagay w ap gen pou fè, ou prale nan Play Store, nan telefòn ou, epi pou telechaje aplikasyon sa ki rele Facebook telechaje videyo. Ya. Kòm mwen gen sou telefòn mwen, w ap sèlman fè enstale. Kòm mwen gen sou telefòn mwen, m fè anile, m pa enstale l. Epi m ap retounen pou m ale nan aplikasyon an ki deja sou telefòn mwen an pou m montre nou kòman pou n fè pou n telechaje yon videyo sou Facebook. Si w potko abòne ak chanèl la, fè sa kounye a, abòne avèk chanèl la pou w ka toujou jwenn ti videyo lè n lage. Pandan w ap abòne, toujou sonje nan ti klòch notifikasyon an pou n mete l sou tout, pou chak sa n lage pou l monte otomatik sou telefòn nou. W ap vini nan aplikasyon an ki se Facebook telechaje videyo. Ou klike sou li. La m te deja gen l sou telefòn mwen. E si gen kèk ti bagay nou manke konprann, nou kab fè yon kòmantè kite anba videyo a pou mwen e pou m ka retounen avèk plis detay pou n konprann plis de pwogram sa. Pa bliye tou nan pa m nan te deja sou telefòn nan. Men lè ou fin gen pwogram nan sou telefòn nan, gen yon espas l ap ba w, depi w klike sou li, l ap ba w pou mete kont Facebook ou a. Ou mete kont Facebook la, se sa tou ki pral rann pandan w sou Facebook la tou, ou ka klike sou videyo a pou w telechaje l. Si w wè l mande pou w met kont Facebook ou a, sa pa yon pwoblèm, ou mèt mete l. Konsa tou gen telefòn, pwogram nan sèlman sou li, se kopye w al kopye link la pou w vin fè e kopye a, epi w fè pas la mete nan pwogram nan, epi pou w telechaje l. Sa se youn nan fason ki pi senp la. Sou telefòn sa, m gen 2 telefòn, gen youn li chaje l nan lòt fason an m di w la, li telechaje l, e sa, li telechaje l nan fason sa. Sa li menm li, m ka di l gen plis kapasite ke lòt la. E, ok. La m sou li. Pa egzanp, m ta vle telechaje videyo sa. M klike sou videyo a. Pandan m klike sou videyo a, e w ap wè l make pou gade l, si w ap regade e telechaje tout sa. Mwen m fè konsa, m telechaje videyo a. Videyo a li menm l ap telechaje e sou telefòn mwen kounye a la. Videyo sa m t ap gade sou Facebook, kounye a mwen menm m ap telechaje l, mete sou telefòn mwen. Se youn nan meyè fason ou kab telechaje yon videyo sou Facebook, yon videyo w ap gade ke ou ta renmen gen l sou telefòn ou, pou mete nan stati WhatsApp ou. Ou ka jis fè konsa pou telechaje l menm jan avè m. Ya, m gentan gen videyo a sou telefòn mwen kounye a. Ok, kounye a m pral chèche li nan galeri m, nan telefòn mwen. Galeri, ok. M pral chèche l nan galeri telefòn mwen. Ya. Sa se videyo sa m t ap gade sou Facebook. Kounye a, m genyen l sou telefòn mwen. Soudain, le félin repère une proie plus grosse, une gazelle de Grant. E konsa, si w vle gen yon videyo ke w konn gade sou Facebook, si w vle genyen l sou telefòn ou, m panse se sèl fason sa ou ka pase pou genyen l. Ka gen plizyè, men m ba w yon fason ki pi senp pou w telechaje videyo sa pou w mete l sou telefòn ou. Si toutfwa w ap gade yon videyo sou Facebook, ou ta renmen genyen l sou telefòn ou. Ok Chiquillos, se te toujou atis pa nou an, Mister Cool Haiti, Mister Cool ti nèg malè a. Pataje videyo a pou plis moun wè l, pou yo aprann plis. E toujou gen moun k ap plenyen ke yo pa ka telechaje yon bagay sou Facebook lè y ap gade l. M wè twòp moun mande m pou m telechaje voye ba yo. Alò, m pase nan plan ki pi fasil la pou m montre nou kòman nou ka fè l ak pwòp tèt pa nou sou telefòn pa nou. M panse m ale, men m gen pou m retounen ak yon lòt videyo, e si gen bagay ou pa konprann, kite yon kòmantè pou mwen anba chanèl la.